Nou salye ou, nou di w byenvini sou, alò, nou an dirèk legliz Kò de Kris orijinal. Nou felisite tout odyans, si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Donk, mwen felisite w pliske ou toujou like, ou toujou follow paj Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Nou remèsye w tou, ou menm ki toujou abòne, kontinye abòne, donk bay videyo a yon like. Donk, maten an nou te wè ke kote nou nan Sòm 34 vèsè 8, e pawòl la te di, Zanj Senyè a kanpe kote moun ki gen krent pou li, pou l rachte yo lan danje. Lan 2 Wa 6, 16, Bib la fè mansyon, li di, Pa pè, pa krent, sa k avèk nou an li pi fò pase sa k ap mechan yo. Kesyon m te ka poze, ou menm k ap koute m, kiyès ki avèk ou? Lan ki kan ou ye? Donk, ki bwa w genyen dèyè bannann ou? Donk, lanati pa asepte vid. Donk, oswa l lannwit, oswa l lajounen. Si lajounen la, lannwit absan. Kiyès menm ou genyen ou te ka konte sou li? Bib la fè pwomès sa a menm, li di pou nou pa pè, nou pa gen krent, alò nou pa gen pou n pè ni pote pa friyè, li di paske sa k avè n nan, li pi fò pase sa k ap mechan yo. Fòk nou di w, gen anpil bagay ki ka fè w pè. Lan Sòm 27, David di, Letènèl è ma limyè è mon sali. Donk, Senyè a se limyè mwen. Se li ki delivrans mwen. E David di, Ki moun ki ka fè m pè? Kiyès ki ka fè m tranble? Gade. Gen anpil bagay ki ka fè w pè. E gen anpil bagay ki ka fè w tranble. Si w pa genyen Bondye lan lavi w, kafou ap koule ak ma. E David etan wa, le roi, li konnen gen anpil bagay ki ka choke yon moun. Depi tan Labib di pa pè pa krent, sa k avè n nan li pi fò pase sa k ap mechan yo. Soti lan moman sa imigrasyon ap fè ravay, lan moman sa gade non yo bay lapolis anpil plis dwa ke sa lapolis te genyen. Ki vle di, lan moman sa gen anpil moun ki pote pa friyè, anpil moun pè. Pli souvan nou pè moun ki ka touye kò, pa ka touye nanm. Depi tan moun ki ka touye ni kò ni nanm, nou pa gen krent pou li. David di, tranble devan Senyè a. Gen krent pou Senyè a. Nou dwe pote pa freyè pou Senyè a. Depi tan devan lan prezans Senyè a, lan pèfòmans nou, lan konpòteman nou, nou pa gen respè pou Senyè a. Alò ke nou pa dwe pè moun ki ka touche kò a, ki pa ka touche nanm nou. Nanm moun e sèl Bondye t gen dwa lan nanm moun. E sèl Bondye ki fè moun. E sèl Bondye ki gen otorizasyon tou pou wete lavi moun. Men, e pa sa nou wè. E pa sa ditou nou wè. Bondye se yon Dye de gras. Epitan gen moun, gade nan, li di w li renmen Bondye, li anndan legliz, l ap fè maji rèd. L ap fè maji rèd. Donk, donk, gade, pawòl la di, pa pè, pa krenn. Sa k avè n nan, li pi fò pase sa t ap mechan. Yo anndan legliz, l ap bwè lasèn, epi ou wè li gon konpòteman ki pa krisyanis.